Sa gen frè. Douzi, kòman sa ye? Douzi. Oh! Se chaje m pa chaje byè nan menm frè. Toujou fò m poze may mwen tou, e pa chak jou pou m ap bwè menm. Wè la, m pa kite byè a non, men ti valiz sa m pa ka mache kite l M pa janm pa ka bwè menm. Paske valiz sa gen gwo wòl li jwe nan vi m kounye a, ou konprann. Gade, ou ka wè m chanje. Ou wè sa sa ye? Sa. Douzi, kòman sa ye? Ou wè sa sa ye? Sa ye kle machin mwen. Machin mwen. Vòlè, ou kwè se nèg kote m ka vòlè menm. Sa m sa di la vòlè. Vòlè a, ou menm lè w wè m fimen ti bòz, m bwè ti gwòg mwen veye, m pa nan vòlè. Monchè, m pa nan bagay sa la. Kle machin, Ou wè la, m la m pa toujou. Ou wè lòt jou, ou t ap ranse ansanm avè m, ou t ap ranse ansanm avè m, jodi a la, se mwen ki pral fè m djòl ou, mwen pral fè m djòl ou, bagay sa yo, atè tande, m p ap travay, kote m jwenn kòb pou m achte byè, sa pral se mwen k pou konnen l frè. E kote w jwenn li? Mwen k pou konnen l, lè w ban mwen ti 10 mil peso, ti 20 mil peso, ou gen t ap repete m sa. Non. Non. Ou wè jodi a la, m al fèmen djòl ou. M te ka ba w wi. M p ap ba w pou frekan pou konn sa lè m gade. Gade, men kounye a se mwen k ap gade frè. Ak kijan w al fèmen djòl ou pa ban m kou. Wè. Tout sa yo se ti bagay pou trip. Wi, ti bagay pou trip. Alo? Bon, w pap travay vre? Non, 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 non. Yeah. Ou pa gen kòb pou travay vre? M ap di w ti bagay. Kijan malere fè viv menm? Wè nan de Mwen pa tout di w, gade men menm bèl. Wè l. Kote w jwenn kòb sa yo menm? Ki vòlè, wè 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 kote m ka vòlè menm. Non, pa di m sa, sa, sa. Gade fòk m kote m travay frè m fè lajan m fasil, sèlman depi m pa vòlò, depi m pa vòlò frè ou konprann, eyo, paske se ou ki di m pa travay, ou konprann, se ou ki di m pa travay, men m konnen, m konnen fè kòb, m konnen fè kòb mwen menm, ou konprann. Pa di sinon fò w vòlè tou. M gen ti kòb, a m gen ti kòb pou m met gaz, kòb pou m manje, kòb pou m, kòb pou m fimen, e kòb pou m bwè byè, kòb pou m siye dèyè lè m sot kaka, kòb m konnen m bezwen. Wè m gen tout kòb nan men m nèt. Wè la, e gri la. E gri la. Wè si w pa t konn ranse ansanm avè m la, m t ap bon, m t ap, m te ka ba w yon ti woulo sa. Wè sa, sa lè Men pa konn kote w ap travay menm. M te ka ba w li. Kote w ap travay? M te ka ba w li. M te ka ba w li men frekan men. Yo, m pa vle frekan frè. M ap rete fò m ale menm, paske e bouyi la m pa vle. M pa vle. M ale frè. M ale m pa rete. Chet menm mesye. Kote alèz jwenn kòb sa menm? Alèz gen pa tout kòb sa alèz gen. Lè fini li gon kle machin nan kòl. Yo, kwè Fidel ka fè misye pa rantre nan sa k pase a menm. M pa kwè sa. M pa kwè pou fimen an, misye pap travay men misye tout jounen se bwè fimen epi kounye a pou misye gen tout kòb sa. Kote misye jwenn kòb sa menm? Shit. Fò m ta enkyete sou misye wi menn, fò m ta enkyete sou misye pou m konnen si misye pa rantre nan vòlè menn. Pase m konnen ras mwen pa gen bagay sa menn. Oh shit menn. Shit.